Hey, manman lavi! E pa w blo, m ba w randevou m pa wè w. Non, si se pou yè swa, se pa fòt mwen, randevou yè swa, m byen sonje l vre wi. E de chantè pale. A ou pran m pou jimay tout tan sa m fè kanpe ap tann ou san w pa rive sou mwen w pa menm di m sa w genyen. Non, ebyen, ban m di w non, kò m te kraze frè m, m pa t santi m twò alèz, ou konprann, m pa t ka vini. Humm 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 kò w te kraze ou kwè ou pa t gen pwa. Si se pou pwa vwazin m pa kache di w m plen pwa, m gen pwa sou pwa wi. E jan w wè m t ap pale a la, yon ti pwa m t avè la wi, m t ap kale pou m al met pwa sou mwen wi. De ki pwa w ap pale vwazen? De pwa m ap pale w vwazen, de pwa de kongo. Oh oh, sa w fè m konsa vwazin, kot ti pwa la w pa ka wè ki pwa, pwa de kongo. Kòm ou di w pral met pwa sou ou, m ap tann ou. Misye pral kraze peyi a. Ebyen vwazin tou m pa ka ba w fè zak sou mwen non, oh oh. M pa yon wobo non, ebyen vwazin ou mèt ale m ap gade, oh. E ou konnen, antoulèka pa kite m tounen la pou ou ankò non. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.